Kyèt mesye! Gade yon bon bagay mesye, se lekòl mesye. Jodi a m pral kraze lekòl vre mesye. M nan filo la kounye a la baz. M pral di Lik, m pral di Lik, m pral di Lik m ap fè filo, li pa t panse, li pa t panse se yon elèv filo konsa te ka zanmi avè l. M pral di misye sa. Gade kapòt, gade m bliye lave je m mesye, m pa gen pat. M pa gen bòs. M pa menm m ta menm sann dife lakay la fin cheche nèt si tèlman gen grangou lakay la. M pral nan siyo a konsa, m ap pase ti men m nan je m bay. M pral fè filo konsa baz. Ouvè kò baz. Jodi a m ap byen lave je m. M pa gen bòs, m pa gen pat. Manman! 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 M gentan bon lontan wi. Bagay, m ap fin anreta lekòl la. Paske filo m ap fè, gen kèk matyè fò m fè. Gad yon lavi mesye. Ey! Depi avanzè EDH pran kouran, EDH pa vle bay kouran. Ou ka gade, ti bakoum mezi chaje ti bakoum. Pou m pran nimewo fanm lekòl la, m pa ka mesye. Epi EDH pran kouran. Se pa, ey, pa ta te al lekòl jodi a. Men misye di al fè filo la. Genlè tcheke m ap tcheke misye pito. Tcheke misye. Pa ta vle pou elèv yo, pou m pran wout lekòl la non. Paske m pa gen pat, m pa gen bòs. M di ki parèt nan siyo a, m lave je m, m pase dwèt nan bouch mwen. Se, men m fout fre tou papa. Se, m fout fre. Se today, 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 today I'm beautiful. M ap gade anba. M ka fout rive nan anreta nan bagay sa wi. Gade, gade, mesye, gade, gade, mesye. Sa w fè menm papa? Ou pap fè anyen. Ou ni poze w vin poze w bò lari, ou pap fè anyen. Ah, ou gade. Filo w ap fè papa? Oh, e sèl kòl la baz. M pa met kòl la jodi a baz. Filo m ap fè jodi a. Pou m ta Kaka, I speak English. Je parle français beaucoup wi baz. An, ou kote pou m bay sa? Ou kote pou m bay sa? You speak very well. You speak English. Ou pa konn bay sa. Filo m ap fè. Yo moutre m sa wi baz. Yo moutre m jwe boul tou wi baz, ok? Ou men kras, ok baz? Ou pap to, ou pap kilè n ap wè la menm? M foubi dan papa, m gen bon sapat kounye a baz. M gen bòs wi baz. Wi baz, m gen bòs kounye a baz. Woy! Gad yon bèl vwati! Gad yon bèl vwati! Ah! M pa pral lekòl. Bon pou m pase jounen an. M pral lekòl. M pa t konn wè gwo bagay sa yo. Woy! Yon bèl vwati. Kot mèt li? Li genlè pa pral Pòtoprens maten an. M ap fout kèk bòl. Ayy! Bèl kawotchou. Ayy! Lè m lakay m pa konn wè bagay sa yo non bèl. M ap fout kèk bòl. Woy, gade egare. Ey, ba mwen. Ki sa w di egare a? Filo m ap fè papa. Lekòl m prale. Paske m kanpe bò. Filo m ap fè bay. M gen bèl vwati. E pou pa m li ye bay. M poko sòti pou l al vini m al lekòl la. Ok zanmi. Mwen menm m gentan fini deja, m gentan fin fè filo, m gentan fin fè filo deja. M nan kounya nan inivèsite. Inivèsite l t ap di, baz, ou pa fout konnen yo menm. Ah, ou konnen. Ou gen mòg lakay ou nan inivèsite a? M pa gen mòg papa, machin sa yo pa pou mòg li ye. Donk, lè konnen se mwen menm. Ey, talè, m ap fout li man, m pa, lè a kite igil sou mwen. Mwen te kon patat li t ap bouyi pou yo tounen lakay mwen. M prale. Mwen fè kò papa, aye, aye, mete w deyò lekòl la.